Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl premye jiyè 2019. Lekti nou se nan Sòm 148 vèsè 13. Se pou nou tout fè lwanj Senyè a paske li gen yon non ki pi wo pase tout lòt non. Pouvwa li pi wo pase syèl la avèk tè a. Tit meditasyon an, Branche antèn nou sou Bondye. Lwanj nou yo, adorasyon nou yo se tankou yon mizik ak yon bèl melodi nan zòrèy Bondye. Louwe pa sèlman yon kestyon de parler en quelque sorte oubyen d'utiliser yon sètèn posture, swa kanpe, ajenou ou autre. Louwe se viv d'une manière qui pointe vers le haut, vers Bondye kreyatè a. Offrir louwanj se elòj wi nou fè avèk pawòl nou yo, avèk jès nou yo, avèk stil de vi nou, san restriksyon de yon tan espesyal, ni de yon lè, ni de yon andwa kèlkonk. Sa vle di, ou ofri lwanj tout lè, tout kote. Premyè lèt nan mo ebre a, louwe, se yon piktogram, yon reprezantasyon de yon moun avèk men li yo leve anlè, avèk men li yo fikse nan syèl la vers quelque chose de grand. De lèt swivan yo se de piktogram de yon baton yon bèje itilize pou kapab deplase twoupo yo, pou kapab deplase mouton yo nan yon kote egzat. Kèlkeswa ekspresyon nou chwazi a pou n eksprime lwanj nou yo, se kèlkechoz ki fikse nan yon direksyon anlè, ki konekte yon sinyal ak de zond, ak de antèn ki gade toujou anlè e toujou a la direksyon de Dye. Depi ou mete antèn ou nan direksyon sa a, ou pa ka pa jwenn onn. Ou pa ka pa jwenn sèvis. W ap konekte kanmenm e w ap jwenn anpil frekans. Ke Bondye beni nou.